Good evening, good afternoon, good morning, wherever you are. Bonjou, bonswa. Nenpòt kote ou ye a. Mwen gen plizyè tan ke mwen pa lage yon ti videyo sou YouTube lan. Jodi a, mwen retounen avèk nou. Pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye like. Mèsi avèk tout moun ki ap koute m, ki ap gade m. Jodi a, mwen jis vle fè yon refleksyon de de twa semèn, mwa, ane 2022 a. Ki fèk kòmanse e ki ale trè vit. Mes chers amis, li vrèman lè a kòmsi avanse vit kounye a. Si ou gon bagay pou fè, se fè l jodi a. Sa di, si m te gen tan, m a gen tan, demen si Dye vle. Ou wè jodi ou pa konn demen, ou wè moman sa la, mwen nan prezan, m ap enjoy li, m ap pataje avè w, men m pa konn lòt minit, lòt segonn, lòt è. Topic mwen jodi a, se ke konekte w plis a Dye. Ok? Paske defwa, nou al legliz, nou al nan sèvis, nou li Bib nou, men nou pa vrèman pran tan pou nou konekte a Dye, pou nou medite, pou nou priye. Paske gen anpil, anpil, anpil pyèj nan lavi an. Ok? Defwa moun k ap poze pyèj an pou ou an, li se frè w, li se sè w, li se papa w. Defwa moun nan konn mal fonksyone, men li pa konn pouki l ap fè sa l ap fè yo. Epi pran atansyon avèk moun k ap toujou ap di w, mwen ta vle wè byen pou ou. Epi aksyon yo pa moutre ke yo ta vle wè byen pou ou. Nou gen dwa vin pè pale paske nou leve nan yon fanmi ke moutre nou ke pale ap fè yo pini nou. Non, pa pè sa. Pito w pran highway an ke w pran low way an. Ok? Paske lè konsa, se ou k pote tout chay fanmi sa, se ou k ap soufri, ou pa janm ka rive lwen. Nan konekte a Bondye an, gen yon sub-topic mwen ta vle pase ladan l pandan m ap pale de sa, se premye pitit. Gen moun ki ka konekte avèk sa m pral di la e gen moun ki p ap konprann sa m ap di an. Paske gen moun ki pa prepare pou yo konprann des choses e gen moun tou ki jis pa vle asepte kèk bagay. Defwa, tèt nou asepte yon bagay, kè nou pran plis tan pou l asepte l. Kòm yon premye pitit nan lavi an, li pa fasil, ok? Fanmi w ka chache kòmsi pataje chaj ki te la deja sou ou. Ou se kòmsi tèt fanmi an. Ou la pou pwoteje, pou sèvi e pou aprann. Pa bliye tèt ou, paske anpil nan nou bliye tèt nou. Finansyèlman, nou pa kote nou dwe ye. Edikasyonèlman, nou pa kote nou dwe ye. Sa fè sa, nou ap bay sèvis pou nou wè si fanmi an ta rive yon kote. Pa bliye tèt ou. Li se yon lè pou pran tan pou aprann konn tèt li. Li yon lè pou aprann mete bezwen w avan. Li lè. Li lè pou kite lòt yo aprann tout sa yo bezwen aprann. Li lè pou aprann yo pwoteje tèt yo pou tèt yo. Li lè pou aprann yo gide tèt yo pou tèt yo. Li lè pou pran swen tèt ou premye pitit. Demen anpil chay pa lou. Men Bondye pa di pou n al touye tèt nou pou yon lòt pou nou pa pran swen tèt nou. E sa fè lè w moute yon avyon, yo di w mete oksijèn pa la avan w ede yon moun. Pa bliye fè sa, paske nou pwograme pou nou pote chay fanmi an, nou pwograme pou nou soufri, dèfwa fanmi an mete kòmsi yon liy ke si fi se yon premye pitit, men sa yo dwe pase, si se gason ki se yon premye pitit, men sa yo dwe pase. Non. Pran manch ou, pran baton Moyiz ou, mete nanm sou ou, gide tèt ou. Pandan pèp la ap swiv. Pa kite, pa kite ke ou bay tout sa w genyen tandiske ou menm ou pa ka kenbe yon grenn. Li lè, li lè pou ouvè je w. Li lè pou kite moun pran chaj afè yo. Li lè pou kite moun pote fado yo. Li lè, li lè, li lè. Sitou nou menm ki te fèt nan 1800 yo, nan 1900 yo, li lè. Li lè pou n pran swen tèt nou, renmen tèt nou, aprann de tèt nou. Li lè pou n jwi lavi nou. Nou pa ka chita la ap bay, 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 bay. Bondye pa janm di sa. Bondye di renmen tèt ou kòm pwochen ou. Paske nou panse ke lanmou an, nou pwograme pou li, paske nou tèlman sèvi, ke se sa k lanmou an, tèt nou pa enpòtan. Non cheri. Li lè, li lè pou apwoche pi pre Bondye, pou konn Bondye pi byen, pou konsilte avè l lè ou prale fè yon bagay, pou mande l pwoteksyon, paske depi ou kòmanse pran kado, w ap gen tout moun leve kont ou. Yo pral ba w manti, yo pral di m pa t wè l, yo pral di m pa genyen l. Tout sa w konnen ki dwe pase pral pase w. Ok? Pa pè konsilte Bondye. Pa pè konsilte yon nouvo bagay. Epi fè sa ou pè yo. Kòmanse fè yo. Si w pè al nan lanmè, fè yon ti parèt tèt ou nan lanmè a, mouye pye w. Kòmanse fè sa w pè yo. Paske lènmi an se sa l ap tann pou, l ap tann pou pa janm aprann anyen de tèt ou, pou toujou gen yon bagay ki rele curse fanmi an, sa ki yon bagay ke yon enèji ke fanmi an gen, se ou gen dwa kase l, se ou gen dwa fè yon bagay kòm yon egzanp pou yon lòt moun. Ou gen dwa panse moun p ap gade w, tandiske y ap gade w. Apwoche pi pre Bondye. Ok, mes amis? Don't forget to like, subscribe, and share. I know there's a lot of people that will be watching and they won't like. You were not made for everybody. All right? One size does not fit all in some cases. So, love you, for you, with you, all in you. Everything you need is in you. Consult with God. Don't forget to take care of yourself. Don't forget to wake up. Do something you love today. Do something you enjoy today. And I know I will see you again. And I will love for you to share your comment to let me know what you have done today, whatever day you are watching this video, what you have done today that is something that make you happy, that help you connect with God, that help you for you, not for no one else, but for you. And I will see you again. Thank you, my friend.